Razè ap touye moun. Mesye! Jan m razè la. M ta jwenn yon ti kòb atè la Jezi. Oh! Mesye! Gad yon bourik. Jan m razè la, sa ka vann wi. Wè, wè. Oh! Fò m ta al avè l wi. M pa ka tounen vin dèyè l, fò m al avè l kounya wi. Vòlè! Nèg sa yo. Se menm maten m poko al chanje bourik mwen. M al kot medam yo, m pa jwenn yo, fò m ta chanje bourik mwen an. Wouyy! Gad jan jaden m nan bèl mesye. Po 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 po, Cristiano Ronaldo, Neymar. Oh oh! Ey chèf, chèf! Sa k gen menm? Sa se bourik ou? Pa kòmanse tranble la a non, rete an plas. Non, kòmsi m wè l mare la a epi m wè l swaf dlo tou. Ay! Èske w wè nan kisa ti jèn nan al met tèt li? Ou wè l swaf dlo? Wi, m te. Pou kiyès bourik sa frè m? Pou ou bòs mwen. M te pral ba l yon ti dlo epi m gon yon ti bagay lakay la m te pot pou manman m. M te pral pote l sou li. Apre sa m te pral mare l pou ou. Ou konnen m frè m? Jan m wè bagay la ye la a, manman pitit mare vant. M pa konnen w non men. Kote m konnen w ap vin manyen bourik mwen, se mèt te mouri la wi frè m. Non bòs mwen men fò nou ede. Fò nou ede nan kisa? M ap ede w bòs mwen. Yon ti dlo m te pral ba l pou ou. Yon ti dlo te pral ba li, m te mande w sèvis frè m. Depi m maten m wè bourik la mare. Èske m te mande w sèvis? M pa di sa non bòs mwen men ou ka eseye konprann mwen tou. An e konsa bagay yo fèt. An men si se vòlè w ye jodi a la swa m touye w oubyen w mawon. Wè, wè.